Ki dènye fwa n ap gade show sa? Paske, pa bliye, sa Dadou ap fè an la, nou te ka desann atè nèt lan nou fè l avè l wi. Nou kreye yon etikèt nou mete sou do l wi. Ou pa wè l t al nan yon entèvyou? E la pou m di, sa pa pèmèt ke yo gen konsyans pou yo di, you know what? I think what I'm doing is wrong, I have to stop. Misye al nan yon entèvyou avèk James Pierre nan emisyon James Report. Misye ap esplike kòman Jimmy Danger te deranje l lè Jimmy te di l ke se li menm ki tiye madanm li. Ki tiye madanm li e se li menm ki pran vijinite pitit fi l. Ou tande? Misye ap esplike w kòman sa te fè l mal. Men pa kont, se menm moun sa a tou ki pa gen pwoblèm pou l rale imaj yon moun, pou l rale non yon moun, pou l enplike l nan yon bagay ki pa gen okenn verite whatsoever. Èske w wè pwoblèm lan? Wi, nyans lan. Èske w wè nyans lan? Ok? Misye gen pwoblèm poutèt Jimmy Danger te di yon bagay, m pa konn sa Jimmy te di an, si l te verite, si l te pa t verite, men nou menm, Nou pa janm repete sa la. Edikasyon ke nou genyen an, Nou pa janm repete sa la. Dimansyon ke nou genyen an, e se sa a pou m montre nou diferans ki genyen an. Nou te ka fè bè nou la tou, pou n ta fon kontinite a sa Jimmy Danger te di yo, akonpanye avèk tout lòt bagay ke nou te ka adisyone kòm mansonj ke Joël ap fè yo la. But nou pa janm fè sa. W ap wè n ap pale, n ap di w Dadou s on nèg sòt. E nan langaj li. E la pa manti. E se pa manti n ap fè sou ou. Ou menm avèk pwòp verite w, ou lè w ap pale, e ou di sa w, tout sa w gen pou di pou montre w s on nèg sòt. Sa vle di nou pa la, nou vin kreye, nou vin fè manti sou ou. Tout sa ke nou di. Sa s on verite. Tout sa ke nou di, nou di l sou yon bagay ke ou vann kòm yon reyalite pou vi w. Men nou pa vin la pou n kreye mansonj sou ou, nou pa vin la pou n di dis, pou n di dat de ou menm. Men ou menm, sa pa fè w anyen pou lè ke w ap fè show w pou di kèlkeswa manti. Ou rele nou vòlè, ou rele nou scammer, paske nou t ap pwomote yon bagay nan yon show, ou menm w ap, n ap pwomote rans nan show nou, lè bagay pase, pa gen anyen ki gen pwoblèm nan sa, but piske nou t ap pwomote yon bagay ke nou panse ki te gen yon reyalite ladan l, nou rele nou tout kalite non. Ok? E verite an se ke anpil nan nou menm, lè n ap gade show yo, nou fè kòmsi Dadou s on fawouchè. You know, li s on fawouchè paske se pa nou menm y ap pale de li an. Li s on fawouchè paske se pa non. E pa pitit ou. Se pa pitit ou. K ap tande, se pa pitit, se pa, se fawouch, se fawouch. E fawouch li ye. Ok? On maryaj fèt, kouzen nèg lan vòlè on kòb, kouzen maryaj, moun ki marye yo vòlè on kòb. Jounen jodi an, tan pou ta plizoumwen mete moun k ap gade w yo nan limyè, ou ta di, bon, daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen, madan marye a. Men kanmenm pa bliye, ni Dadou avèk Venus, nèg sa pa jounalis. Nèg sa yo joudalis yo ye. Bon, yo pa jounalis. Yo pa nan okenn rechèch. Di mwen yon rechèch, di mwen yon jou nèg sa yo ap pale, kèlkeswa yon ti klip yo ta voye ba ou, ou tande daprè rechèch ke nou fè, daprè sa nou li, anyen konsa, se tripotaj e fè zen. Mwen salye zanmi nou Mouchi Yamamoto ki branche show a. Ok? So, lè w ap imajine w samdi, e koup lan fè yon live, yo klèman esplike verite de sa ki pase a lajan an. Men pa kont, ou gen yon lòt medya li menm ki konstamman ap kreye sansasyon, sansasyon, oubyen l ap kreye an konfizyon nan odyans li an. Ok? Men kounye a ou menm, moun sa yo ki, gen moun k ap tande ki pa menm konnen w, ki petèt pran sa s on verite pou yo. E nou menm, nou pa reyalize ke ki tout pwoblèm ke misye ap kreye nan anviwònman nou an. E Dadou DYS, misye fè anpil moun mal nan fason sa a. Dadou p ap ba w verite sou yon bagay ki pase. Dadou ap kreye sansasyon sou yon bagay ki pase, l ap chèche, si l gon moun ke l gon pwoblèm pèsonèl avè l, ki te nan yon ti antouraj de yon bagay ki pase, tan pou l ta chita pou l di men sa k pase an, l ap pran moun nan, l sakrifye l nan plas moun ki koupab la. E se egzakteman sa n fè avèk Jovenel Moïse. Ok? Anpil nan nou menm, se egzakteman sa ke nou fè. E sa fè mwen menm jounen jodi a, gon seri de moun, mwen di nou sa. Lè y ap vann mwen moun sa yo, mwen trè, trè retisan, mwen trè difisil pou ke mwen menm, mwen kouri kwè nan sa m ap tande. Paske m konnen sa nou ye deja. M konnen degouden fè nou di nenpòt bagay sou moun. Degouden fè nou kreye nenpòt pawòl sou do moun. Degouden fè nou mete angrè nan bagay. Paske se stil de pèp sa ke nou ye. Lajan fè nou fè tout kalite tenten. E now, jounen jodi an, e aprè tout sa Dadou di kòm mansonj sou do nou, ok, men kounya la ou vin genyen Venus k ap fè yon kontinite nan menm direksyon sa. Menm malpwòpwete a. Ok, nan menm direksyon sa. Pou yon nèg fè yon live, pou l konstamman l ap site non moun mal, li konstamman l ap atache yon etikèt a yon moun ki pa ki pa gen okenn rapò ditou whatsoever de sa k pase an, e nou pran plezi nou, n ap voye monte sou moun sa, e pandansetan, vòlè a li menm, ke fanm, ke moun ki mare yo di w, men ki moun, men ki moun ke yo idantifye kòm vòlè a, nou pa janm pale de li. Nou pa janm pale de li, epi nou menm n ap sakrifye 2 moun ki totalman inosan. Ok? Totalman inosan.